Bonjou, bonswa entènèt. Non pa m se Olken Succès, mwen se yon jounalis spòtif. Se yon plezi m pou m enfòme nou. Nan videyo jodi a, mwen vin eksplike nou kòman foutbòl la te fè pran nesans. Gen anpil moun k ap di se an Chin, se an Angletè, se o Japon, an Frans foutbòl la te pran nesans. Ebyen, n ap konnen tout bagay nan videyo sa. E n ap konnen tou, ki premye match ki te jwe ant seleksyon e ki premye match ki te jwe ant klèb. E n ap konnen tou kòman foutbòl la te fè rive an Amerik. E n ap konnen tou depi kilè yo te kòmanse jwe avèk 11 jwè. Ebyen, bay videyo a yon like, abòne, kòmante, pataje l. Selon la FIFA, l'ancêtre officiel du football c'est le Souchou. Poukisa li te rele Souchou? Se paske foutbòl la li te pran nesans an Chin. Kan yo se te 30 a 40 santimèt de wotè. Balon an te konn fèt avèk kwi, yo ranpli l avèk plim. Kòman l te ye? Se te 2 ekip de 12 jwè. Lòt jwèt ki ta pral chita dèyè orijin foutbòl la, se yon jwèt yo te rele soul. Soul sa, yo te rele l soul oubyen choul. Yo te konn jwe l an Frans o Mwayennaj. Kòman yo te konn jwe l? Yo te konn jwe l avèk tout pati nan kò yo nèt, ni men ni pye. Se jwèt soul sa, Anglè yo pral kopye ki vin wè jounen jodi a ki gen pil règ sa yo. Kòman sa te ye ann Angletè kounya, piske Anglè yo te kopye jwèt sa? Jwèt soul sa, Anglè yo te kòmanse jwe l, men se plis nan inivèsite yo. An 1848, te gen yon inivèsite ki te rele Cambridge University, ann Angletè. Etidyan yo te konn òganize chanpyona anndan inivèsite a. Kounya la, chak chanm etidyan yo te konn gen 10 etidyan plis yon siveyan, sa bay 11. Kounya la, pou mesye yo jwe chanpyona kounya, se 10 jwè sa yo, yo pran sèvi kòm jwè, siveyan an kounya vin sèvi kòm gadyen. Se depi lè sa foutbòl la tou vin jwe avèk 11 jwè. Se depi lè sa foutbòl la vin gaye ann Angletè. Premye klèb anglè ki te fonde se te Sheffield FC, li te fonde an 1857. Dezyèm klèb ki te fonde se te Hallam FC, li te fonde an 1860. Premye match klèb ki ta pral jwe nan mond lan, se te Hallam FC fas Sheffield FC, se te le 16 desanm 1860. Premye konpetisyon nasyonal nan mond lan se te FA Challenge Cup, li te fonde an 1871. Donk, foutbòl pwofesyonèl anglè a te pral parèt nan ane 1880. Manchester United te fonde an 1878, City te fonde an 1880, epi Tottenham te fonde an 1882, epi Arsenal te fonde an 1886, epi Liverpool, Newcastle yo te fonde an 1892. Kounye a la, kòman foutbòl la te fè rive ann Amerik? Se kesyon an sa. Se kèk travayè anglè ki t ap travèse ann Amerik, yo tou ale avèk jwèt la ann Amerik, paske Anglè yo te kopye l sou jwèt soul la. Se sa k te konn jwe an Frans o Mwayennaj la, ebyen, se kèk travayè anglè ki t ap travèse ann Amerik, yo tou ale avèk jwèt la ann Amerik, se depi lè sa foutbòl la vin gaye li menm ann Amerik. Kounye a la, ki premye match ki te jwe ant seleksyon? Ebyen, se te an 1872, ta pral gen Ekòs ki ta pral jwe li menm avèk Angletè. Se premye match ki te jwe ant seleksyon. Kounye a la, kòman lè yo te ye? Lè kòmsi match la dire 90 minit. Ebyen, se te an 1860, yo ta pral vini avèk 90 minit. Men avan sa, pa t gen afè 90 minit, se te 2 kapitèn yo ki te konn antann yo. Lè gen yon fot, m ap eksplike nou nan yon videyo ki lè òje, siflè, abit, katon jòn, katon wouj antre nan foutbòl la. M panse ke nou aprann anpil bagay nan videyo sa. E anplis, m panse ke nou konnen ke foutbòl la li te pran nesans an Chin, li te rele Souchou, e ta pral gen yon lòt jwèt ki ta pral chita dèyè orijin foutbòl la, se yon jwèt ki te rele Soul oubyen choul, yo te konn jwe l an Frans o Mwayennaj. Foutbòl modèn nan li menm li te eksplwate, se te an Angletè. Kounye a ke, bay videyo a yon like, abòne, pataje videyo a ak kèk zanmi w pou l ka dekouvri sekrè sa. Non pa m se Olguens Succès, mwen se yon jounalis spòtif. N ap kwaze pou lòt pi bèl videyo sou menm paj la ki se Olguens Succès. À la prochaine!